Pou lanmou ke m gen pou nou antanke fanm, l ap fò e difisil pou m ta nan manti avè nou menm pou yon segonn. Se sa k fè, menm si n ta wè m yon ti kras strik nan sa ki konsène nou nan kèk sijè, se pa paske m pa vle nou ankò oubyen m pa renmen nou. Men se pou byen nou. M vle pwoteje nou, m vle gen kèk bagay nou okouran de yo, nou konsyan de yo, yon fason gen kèk pyèj pou n pa pran ladan yo. Lè w se yon fanm ki avize, ou se yon fanm tout bon, gen kèk bagay ou sipoze konnen. Ou pa ka yon fanm avize, otomatikman yon moun di yon bagay negatif pou pran l pèsonèl. Sa pwouve aklè ke gen kèk bagay ke w sipoze travay lakay ou ke w poko fè sa. Yon fanm avize se yon moun ki konnen kilè pou l pale, kilè pou l fè silans. Yon fanm tout bon ki avize, lè l gen yon difikilte, li se premyè konseyè li. E si l ta mande w yon konsèy, se pa paske l pa konn sa pou l fè, se pa paske l pa konn ki desizyon pou l pran. Men l mande w yon konsèy pou l ka balanse ant konsèy pa l la avèk pa w la, kisa ki pi peze, yon fason pou l ka konnen ki pi bon desizyon pou l pran paske moun pa janm fin konnen. Yon fanm tout bon ki avize, se yon fanm ki chaje konfidans. Se pa yon fanm k ap mache pran konsèy anba bouch moun, anba live chak kote l pase, nan men de moun swadizan k ap bay konsèy pandan ke poutèt pa yo ki bezwen konsèy oubyen k ap chèche konsèy. Dèfwa, nou konn ap tande sa moun ap di epi n jis pran yo, epi nou mete yo an pratik, pandan ke nou pa menm ka analize yo pou nou wè egzakteman ki bon kote yo, ki move kote yo. Lè egzakteman w se yon fanm tout bon ki avize, ou sipoze ka fè diferans ant pa afiche avèk pwoteje. Dèfwa, yon nèg konn pa afiche nou, epi pou nou menm, otomatikman n tande yon lòt moun ap di w depi nèg la pa afiche w, e paske l pa vle w. Epi la nou pran nan pyèj la, epi nou di boo. N al fè gwo diskisyon a nèg la epi sa w tande a la, nou tèlman met nèg la nan yon sitiyasyon nou jennen l, epi nou fè relasyon an kraze byen rapid. Men sepandan se pa paske nèg la pa t renmen nou vre. Nou kraze sa, jis paske n ap pran fo konsèy nan men moun paske nou menm nou pa ka fè yon bon analiz pou tèt pa nou. Yon nèg ka toujou avè w li pa chwazi mete w sou rezo sosyo pou l ap afiche w, le pourquoi? Paske nan moman n ap viv la, rezo sosyo tounen yon espas kote ke moun ranse a moun jan yo vle. Moun manke moun dega jan yo vle. Pe enpòt moun ou te ye a, nenpòt moun ka chwazi ou lage yon videyo oubyen ou afiche w avèk madanm ou oubyen mennaj ou, mari w, epi byen rapid moun nan ka lage nenpòt vye kòmantè, li blese w, li fè jounen w mal kòmanse, li deranje w nan tout jan. De preferans, gen nèg ki chwazi pa mete madanm yo, pa mete fanmi yo, pa mete fwaye yo sou rezo sosyo. Èske se renmen yo pa renmen fanmi yo? Èske se renmen yo pa renmen fwaye yo? Èske se fyè li pa fyè de fanm sa ke l genyen an ki fè l pa afiche l sou rezo sosyo? Lwen de la. Epi tou, si l pa vle w ankò, se pa rezo sosyo k pral di w l pa vle w. Lè l te fèk kòmanse avè w la, se ou ki te fè remak lan pou kont ou. Ou te santi koneksyon ki te gen ant ou menm avè l. Pa gen relasyon san koneksyon. Otomatikman ou santi koneksyon yo kòmanse ale, otomatikman ou santi abitid yo kòmanse prale, la a ou sipoze remèt tèt ou an kesyon pou di, èske se ou menm ki pwoblèm nan oubyen èske se li k ap kreye pwoblèm nan? Si kounye a ou santi se pa ou k pwoblèm nan, se yon pwoblèm l ap eseye kreye, ou mèt kwè m, plas ou pa la. Lè l te fèk ap renmen w, li te renmen w tou natirèlman. Si kounye a l pa vle w ankò, kwè m si w vle w pa gen anyen w ka fè pou fè l renmen w. E menm ke w ta kreye yon mwayen w vin ba l lajan, yon fason pou w ka fè l regen yon santiman pou ou ankò, kwè m si w vle l p ap yon bon santiman. Le pli souvan nou toujou di, nèg sa, se Bondye ki te kreye l pou mwen. Men an reyalite, pa gen yon fanm Bondye te kreye pou yon nèg, pa gen yon nèg Bondye te kreye pou yon fanm. Bondye te kreye fanm, gason, men li pa t di fanm sa se pou ou, fanm sa te pou ou. Ok? Nou gen yon koneksyon ki fèt antre nou, nou aksepte sou kèk pwen, epi m di waw, gen kèk idantisite antre nou, nou ka fè wout la ansanm. Epi sa w tande a la, nou ka rive byen lwen. Sinon, pa t ap gen yon moun ki fin marye avèk yon moun jodi a, epi aprè 2 mwa, yo divòse. Si l te fèt pou li, ou panse se konsa l t ap ye? M konnen gen anpil fanm ki renmen di, mwen m s on fanm total. M renmen fanm total. M renmen fanm konplèt. Ok? Si w s on fanm total, ou s on fanm konplèt, gen de nèg ou gen nan men w, gen de travay ou oblije fè sou tèt ou. Analize nèg ki nan men w lan, analize tèt ou, wè egzakteman kisa ou menm ou manke pou ajoute. Si w gentan marye, marye pa vle di dènye etap la. Marye avèk yon nèg pa vle di kote w rive la sa va ou fini. Non, ou marye, maryaj se yon etap li ye. Maryaj se yon angajman li ye. Gen kèk bagay ou pa t gentan fè sou tèt ou lè w te gen 21 an, lè w te gen 22 zan, ou ka fè l kounye a la. Fè yon sakrifis. Analize nèg ki nan men w lan, epi analize tèt ou pou wè egzakteman ki yon ti etid anplis ou ka fè. Ou pa ka di w se yon fanm konplèt, ou pral pran pawòl an piblik, epi pou kè mari w ap sote. Ou poko yon fanm konplèt. Ou pa ka di ou se yon fanm konplèt, ou se yon fanm total, mari w gen 2 reyinyon, l gen 2 rankont pou l ale, epi li p ap gentan al nan toulède reyinyon yo, epi toulède trè enpòtan pou li, pou l pa ka fèmen je l pou l di l ap voye w nan youn nan reyinyon sa yo pou li pou al reprezante l san ke kè l p ap sote, san ke lè w retounen pou l pa pral atann ke gon bagay louch ki te pase. Non, poko fanm konplèt, ou sipoze jere sa. Si l renmen w tout bon, l ap ede w idantifye tout sa w sipoze chanje lakay ou. Li pa pral enpoze w pou l di w, yo, ou sipoze chanje sa, ou sipoze, non. L ap di w li avèk tandrès. L ap di w li, lè l ap pale avè w, w ap santi se yon nesesite pou fè l. Paske, si mwen ansanm avè w, nou se yon koup, e ke gen yon bagay ki wrong lakay mwen, li wrong lakay ou. Men, lè yon moun ap gade nou, l pa wè yon koup, men l wè yon sèl. Si nou de, youn sipoze ka idantifye lòt, youn sipoze ka reprezante lòt. Si w gen mennaj ou e ke w sispèk li renmen fè lanmou anpil, li renmen kole sou ou anpil, please, ou gen mari w, madanm ou, make sure like ou toujou santi bon anba bra w, tanpri, vajen w, dan w sipoze toujou clean, lang ou, fòk ou bwose sa. Se pa bwose l sèlman avèk pat a bwòs, paske sa yo pap ka konbat movèz alèn si w gen yon movèz alèn. Dèfwa w konn gen yon movèz alèn, se depi la l sòti, li pral mande pou w wè doktè. Men gen de ti odè bouch ou genyen, ki pa vye odè li ye vre non, se paske ou menm ou manke pran swen bouch ou. Please, se pa sèlman bwòs a pat ki ka fè bouch ou clean. Gen eau de bouche yo vann tou. Kite l fè kèlke segonn anndan bouch ou lè w fin bwose. Ankò, rebwose lang nan ankò. Tout sa yo trè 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 enpòtan nan yon relasyon. Dèfwa, nou panse se al ka yon ougan, jan moun yo renmen di l la, al mare yon gason. Ou ka mare yon gason a nenpòt 50 kòd e gade w gade wè kòd la kase anyen pa ka mache wi. Men gen abitid ou ba yon gason e mare w mare l, gade se kloure w kloure l. Se kloure w kloure l, l ap trè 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 difisil pou ke li di l pa p renmen w ankò. Paske lè w se yon fanm konplèt, ou se yon fanm total, ou se yon fanm avize, gade, yo vire la yo jwenn ou, yo vire la yo jwenn ou. Sa vle di ou pa gen ni do, ni fas, ou se yon moun total. M toujou di nou sa, m renmen fanm anpil, fanm se lavi m. E l ap difisil pou m pral ba nou manti, m fèk kare ba nou verite, jiskaske n pa vle tande verite nan bouch mwen ankò. Non pa m se Mackenson François, ou sou Marc Haiti Inter, n ap rewè ankò pou yon lòt videyo, pou yon lòt konsèy. Yon lòt ti bat bouch. Ale la, n ap pale. Pou w ka toujou rete konekte ak nou, abòne ak chanèl YouTube nou an epi swiv nou sou tout rezo sosyo sou Marc Haiti Inter HD. Depi Ayiti, mwen branche Marc Haiti Inter. E ou menm, ki kote w branche? Que lo que, que lo que, mi gente, Marca el Diente, estamos contigo desde República Dominicana, ya tú sabes. Saludos mi gente desde México. Yo me conecté a Marca Haití Internacional. ¿Y tú? Hola, mi nombre es Brenda América desde Guatemala. Me conecté a Marca Haití Internacional. ¿Y tú? Hola, mi nombre es Arlette y vengo de Ecuador y me estoy conectando con Mark IT Internacional. ¿Y tú? All my Jamaican people, I am Chris. And I'm Jason. And we are connected to Mark 80s International. Stay connected.